Atann mwen m di w pawòl mwen. Monchè, sa w fè m la menm? M pa lou, m pa. A monchè, ou gate bagay la monchè, ou gate bagay la mwen. Ey, di w ap sèvi, w mèt sèvi l wi. Non monchè, ou wè si te gate bagay la, Samil pa t ap bon m avè w, nou zanmi lontan monchè. Nou zanmi lontan. Ou t ap retire w manje nan men m konsa. Non, non, se pa Satan, e Jezi ki fè sa frè m. Sa e pa ki kado sa, ou wè Samil, ou wè kounya m pa nan rans tande papa. Ou pa nan rans, mwen m pa vin pou jwèt tou. Non monchè, ou wè la m frajil. Yo, gade, ou wè si w pa fè m sin, m t ap pale. Ban m di w, ou konn prens la sansib anpil. Depi w pale nèg la de madanm ni, se yon lòt bagay ou di l. Bon, w alèz a nèg la konsa menm? Sa w ap ban m kenbe pou ou la menm, mwen menm, m te mande nèg la m alèz avè l. E kwè soumoun ni soumoun ki fè l alèz avè m konsa. La pwochèn fwa m ap pale wi menm. Sa menm, m ta pito wè ou nan wout la, m ap tire wòch nan wout la, m ap kanpe moun fou. Ou pa konnen m pa ka kenbe pawòl menm. Ou wè m ap sou mòd moun fou m bay. Depi m wè m ap sou mòd moun fou. Ou wè pa fè m bagay konsa. M pa fè bagay konsa. Misye manje, misye manje, ou t al manje pen a kalalou? Lestomak mwen glise, m di w. Sa vle ki gado li glise a monchè, w ap met fren ladann monchè. W ap rele sou mwen malpa? Non a monchè. Non, m ta pral di sa wi. A mwen sa mi monchè. M sonje kay la, m sonje nimewo l. Alo frè m. Alo. Oh sista a pa ou, m panse Iza wi. M wè telefòn nan ap sone. M wè li wè apèl la kounya li jete apèl la wè m kouri pran l wi. Li la m pa konn si l ap pran. M pral eseye pou m wè. Ebyen ok frè m. Dakò. Dam nan telefòn nan m bezwen pale avè w. Sista, dam nan telefòn nan m bezwen pale avè w. Fèmen avè l sista. Ooh, m a gentan eksplike w tande boo. M a gentan eksplike w paske kounya m pa santi m ka pale. M a gentan eksplike w. A men papa non monchè li pap bon konsa baz li pap bon konsa menm. E pou sa w tap kouri dèyè m? Non tande patnè w mwen ye pa vre? M patnè w depi lontan pa vre? Alèz. M konn menm achte 5 goud pen nou separe l ansanm. Vwala. Kounya pou tap fè m aksyon sa la pa vre? Nèg sa frè pou madanm ni an li te ka tiye m la. Oh premye fwa wap mouri wi on pwoblèm. Kouman lèm mèt m konnen lèm mouri ou pa tap vin nan antèman m sa m tap tiye w frèt. Wi mande Bondye m moute on pye po li kase ansanm avèm. Ki gado misye ta tiye m la baz m pa tap tiye w dèyè l. Chè m pral nan kou tande frè m m prese la papa. Men papa m reziye m. Papa map baw respè pa pran. Men ni papa men men. M tap pale frè m. M reziye m baz men m pa pral nan mò ankò tande papa. Ou pa al pran. Men figi nèg la, nèg la tripotay pase kisa menm. Ah non papa, m pa ladann. Menm ke tout fè midi menn li di yo poko vin kotem menn. Fè sa yo mal jere bagay yo. Ti sòti m fè yo gentan yo met kot sa yo paka jere la. Antoulèka map tann yo. Map tann eskiz lan. Pou dat sa. Lari an pa menm bon pou mwen menm non. Pa sipoze kanpe nan lari an. Sa k gen la manman? Kòman sa k gen la? Oh, sa k gen la? Pou dat ou fè m kanpe la? Ah manman, ou konnen lari an pa bon ah. Ou konn lari a pa bon fè m kanpe? Ah e pa fòt nou. Padone nou, eskize nou pou sa. Ok. Men nou gen kèlke jou m sòti la. Ya. Nou gen rapò pou n ban mwen. Sa k pase menm? Kòman bagay yo ye? Pa gen anyen nan lari a non. Pa gen anyen menm. Ya, pa gen anyen. Kòman pa gen anyen an? E wè m di w bagay. Sa vle di depi m pa la tout bagay frèt? Ya. Ou konnen depi w pa la, pa gen anyen k mache cheri. Pa gen anyen. E di sa toujou souferans men. Pa gen anyen. Ah, e pa fòt. W ap pale wi. Pale non Lady. Pa gen anyen. W ap pale, m pa bezwen rale zam pou m fè w pale. Pale. Pa gen anyen. Pa gen anyen? M ta swete lè m dekouvri sa, bat pou pa cho. Ou pa janm chanje, toutan zam, zam. Si m pa pale avè nou a zam, nou n ap pale ban mwen? Fò m ban nou presyon. Ah, sa gen w pale konsa. Se yon kesyon de damou, love mi ka damou. Emi djòl la m fout w yon kalòt la menm. Ey, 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 pandan w di w ap ba l kalòt la, ranje kò w Lady. Non. Ey, ey, li pa ka di se damou. Ey, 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 silans. Li pa menm a nèg, m pa ka damou monchè. Pa jwe tenten papa. Ey, ban m di w. Nan afè damou an, e sa k fè w di m pa gen anyen. Nèg ou an enpeche baz lan jere. Wi, wi. Ou enpeche m fonksyone, pa vre? Bon, ki. Ban m ba yon nèg sou mwen la non mwen. Ban m di w lòt bagay, wè, si w pa poze w antre nan misyon an, m ap kill ou, m ap kill mari w. M fin pale. Sa vle di, prensip mwen aplike l. Antouka, bòs la pa gen anyen, ok? Si te gon bagay, t ap konnen. Ey, bese ton w. Poze w. Ok, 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 ok. E lè m pa la w chèf? M la. Eh, ah, manman, eh, eh. Eh, ah, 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 manman cheri, w ap byen kache, w ap byen kache, sa w ap fè la? Eh, ale si w ap kache pou mwen la, m pa wè la, m pa renmen w pou sa menm, sa w ap fè m la? Eh? Kisa m fè w? Ah, non, monchè, pa fè m sa, monchè. Ban m di w. Pouki e dyab mwen w ap kache m mwen an? Kote w wè m pa pase la, m alèji avè w. Ou wè lòt jou m chita lòt bò a, ou vin rankontre avè m. Kounye a w retounen vin kote m ankò? Ou wè la jiska mentnan e pa sa k, ou wè, e pa sa k ban m pwoblèm nan, e pa sa k ban m pwoblèm. Kilè sa, ou menm ansanm a mari w ap sot nan pak la, m wè nou, mari w rele m, o wi, w alèji a ti gason sa, o wi, ti gason sa deranje w. Ou pran m pou kèk manje dòmi. Ou poko wè kote m pran w pou manje dòmi. Ou wè, se jou li ta dekouvri ou rekonèt mwen deja, wè, si l ta vin dekouvri se ou menm ki fè l konn sa, w ap nan cho avè m. Wè, jiska mentnan, ban m di w, jiska mentnan, jiska mentnan, dra kouvri bagay la trè byen. Si w fè yo dekouvri, sa e ou k ap leve dra a. La e ou k ap leve dra a la. Ok, sa w bezwen menm, sa w bezwen? Wo, ti cheri, ok, m mèt mete w kle? Mete w kle? Grenn plumen pa m nan. Dayè m nan kay la deja. Ki kle? Ou pa konnen m gen mari? Sa e bagay ki gade w. Èske w pa konnen m gen mari? Ok, lè w te bay lòt patnè a, lè w fini, menm wè lòt patnè a nan kay la pou. Sa te gentan fini. Li te gentan fini. Ou pa bezwen retounen sou li ankò. Non monchè, sa t fini, e sa kòmsi moun ki jwenn pa l la, l fini, mwen m fèk kòmanse cheri. M fèk, ah, mwen menm m ap lage dosye a, m pa konnen. Ki dosye w pral lage a? Pa lage dosye a? Ah bon. Lage dosye a pou wè si w ap ka mache. Kouman m pa ka mache a? E de pye m k ap koupe, dosye e manchèt li ye kounya. Dosye e manchèt li ye kounya. Talè ban m montre w ti bagay, ou wè zye sa, sa e menm zye w te wè a. Ou pa konnen m tou konnen. Kouman sa, bon, m konnen w trè byen. M konnen w trè byen. Ou wè la, e ou k ap fè bagay la fè pale anpil wi. Ebyen pandan se tan w te konnen m t ap fè sa tou, konsa tou m ka fè l tou. Ebyen ban m di w bagay, ou wè li, ok, ann pa rive jiske la. Mwen menm m pa manyen non jiska mentnan, ann pa rive jiske la. M nan kay la deja, m nan kay la deja, sè ke mari w pral travay. Kisa l ye nou antann nou, patnè a genyen li menm, m di w kisa, semèn nan gen 7 jou deja, li pran 3 jou edmi, m pran 3 jou edmi pa m nan, e pa anpil bagay non. Sof ke. Wè si w te konn bout, li pa pale afè nan kay sa, paske wè afè nan kay sa li fini. Kouman afè nan kay la fini an? La, ou te pou kò al fè bon bagay. Bon, ban m di w bagay, m ap garanti w sa. Wè si w ap sòti nan kay la, w ap sòti, m ap sòti. Sa vle di. N ap wè sa cheri. N ap wè sa? Wi, n ap wè sa. Woo, men moun ap bat moun pou ti tèt plimen m nan. Ki ti tèt plimen? An, kisa patnè a jwenn pa l la m p ap jwenn pa m nan? Pou ti tèt plimen m nan, e pa vre? M ap dòmi wi. A w ap dòmi? Ou rele m ou di m vin kote w epi w ap dòmi. Ah, chita non bebe. Pa gen yon bèl konsa cheri. Ou konnen. Ok te. Mèsi. Ban m di w cheri. E, avanse pi pre m sa gen la. Ti bèt la, ti. Wè m byen la konsa. Ban m di w. Èske aprè pandan m t avè w la, èske w te pran apèl mwen? Pran apèl ou kòman sa? M pa nan telefòn ou? Bon telefòn ou pa konn nan men moun. Non, ban m di w sa k fè sa. Ou sonje lè telefòn nan t ap rele sou nou t ap mande ki pil mesaj sa yo, lè m te kouri leve ale a? M jwenn yon pakèt mesaj Iza voye ban mwen. Mwen menm, m konnen m pa fè sa o. Kisa w fè? Otomatik, m kouri lakay li. Li di, lè m rive, li resevwa m nan baryè, li pa vle m antre. Sa w ba li pou l di? Kounye a la, lè li resevwa m nan baryè, l ap di m konsa, li rele lakay mwen. Ou konnen m pa konsa. Ou konnen m pa t ap pran apèl ou. Epi tou, ban m di w, telefòn ou konn rele atè pou moun manyen l. M pa t ap fè sa, m pa t ap pran apèl. Ou konnen sèl ou k la, e sèl ou k la avè m kon fi. Mwen di m panse, m panse. Non, pa met sa nan men m, m pa t ap pran apèl ou. Epi tou, ki mele w, w ap rele l? E fanm li ye, li bezwen dekole l sou ou. Mwen menm tou, si m te nan plas li, m t ap fè sa tou. Si m te rive m about avè w, m bezwen kite w, m t ap fè plis ke sa. Oubyen ou okipe ti grimas fanmi. Kèk lòt nèg li gentan jwenn wi. Ti grimas, konsa w di cheri. Pa kouri di konsa menn. Sa vle di, ou konnen. Bon, m al lakay li. M di l kite m antre pou m pale avè l, li pa vle non. Li pa vle kite m antre. Li about avè w. Tan mye bon mwen m son fanm mwen ye tou mwen la m ap toujou la pou ou. Ou panse se konsa vre? Kòman sa si m panse e pa fanm mwen ye bon m di w mwen menm tou si m bezwen kite w mwen m ap fè plis ke sa ti makak la fè a. M ka fè plis toujou. Ti makak, kiyès ki ti makak la? Se pa sa w pa ka pale de li a? Ou di m ti grimas, ou di ti makak. E mennaj ou ye? Mennaj ou. Bòs la ban mwen 2 minit pou m pale avè w. Ou wè lè w vin talè w pa la, apèn si m wè l 2 fwa. Oh! Ou bay manti, ou bay manti. Oh, kisa? Wè, tò a t ap charye w. Li pa wè anyen nan menm ki pa wè. Tò a t ap charye w. Wè mwen k ap okipe nou toulède a sou kont mwen. Epi pou n gen kè n di bagay sa? E talè, talè, talè. Nou fon silans medam. Nou pa gen pwoblèm. Pou m deplase, pou jan m konnen m antrene nou, pou m vini, sa bon m on vèsyon, sa bon m on vèsyon. M pa ka konprann. Ou fin a manzè la, bòs la. Ou fin avèl, wi, m tou bese w deja. M bese m wi, chèf la. M bese m wi. E li menm k ap bay manti, paske mwen m okipe m, n ap okipe yo la pou yo. Okipe yo youn nan k ap pale a la. Talè, m pa ka konprann non. Antouka, poko, mwen menm w ap kwè oubyen yo de a w ap kwè? Ou m ta sipoze kwè, men ou plis sanble yon bebe. Ebyen, èske pa mwen menm ou te mete alatèt yo toulède? Kòm mwen e yo k ap jere w. Mwen k ap jere yo oubyen yo k ap jere w, pou w pa ka ban m bon vèsyon? Enben oke, chèf la. Ou wè Snaylock vin frape m. Desann, desann ou chèf la. Si ke w pa ka kwè m, m pa gen pwoblèm. Lè ou santi w ap kwè m nan, w ap fè m konnen. Antouka, pale avèk medam ou yo, mwen m prale. Antoulèka, bay chèf la verite, di l ou damou. Di l ou damou. Non, wè kesyon damou sa m antre, m antre. Tout bagay ap kraze. Si l pa ka kite nèg lan, l ap pèdi l. Sa se klè. Paske mwen menm fò misyon m jere, fò baz lan jere. Ok chèf la. Ou fin pale. E fò w ale. Li mèt lage pye l m gentan pale ansanm avè l sèlman. M fin pale. Ok. Manito, kijan w fèt? Sa w ap di la? Ale non, bon l ale ou pa ale. M ba l jwe yon bagay w ap di kòman l fè tripotay konsa. Veye w tande. Gen moun pa la. Pa yo ki e yo de a ki zanmi. Piti, m renmen jan w ap lage nan gen wi. Toujou jere m. Toujou jere m. M ap peye w pi byen pase yo wi. Wi. Paske m ba w bon bon love. E bagay nèg li l ap regle li menm. Apèn si m wè l 2 fwa wi bòs la. Kontwòl lari a menm non mesye, lari a blanchi mesye oh! Gyèt, sa k ta di peyi a ta vin konsa mesye? Shit mesye. Yo atis. Oh sa k gen la frè? Gen menm. Poze. Yo, nan zòn nan w rete epa vre? Wi nan zòn nan m rete, sa k gen menm frè? Ok. Yo, m pral sou bò a. Pale non. Eskize men, konnen antanke jèn parèy mwen menm. Non. Ou konprann? E jèn kou e jèn li ye menn. Sa vle di menn, depi maten la m nan lari frè. Sa vle di menn, on moun m ap chache nan zòn nan la l rete menn. Pou pwoblèm pa w nan lari menn? Pa pou pwoblèm pa m monchè, pwoblèm tout moun ka pou moun menn. Sa vle di menn, s on patnè. Menn zanmi depi lontan. Sa vle di li te ret nan premye kay epi yo fè chanjman, epi tou li vin ret nan yon lòt kay, m konn premye kay la, m pa konn dezyèm kay la menm. Men nan zòn sa l di m li rete menn. M pa konn kòman w ka. Enben nan yon kay misye rete monchè, nan yon kay. Enben l pa ta ka ret deyò non menn, ou ka eseye konprann menn. Si m mande w yon sèvis. Ok, sa w vle menm, sa w vle menm? Sa vle di si w ret nan zòn nan menn, m espere ke w ka rekonèt misye menn. Kòman misye rele menm? Ah, misye rele Dad menn. Dad? Yeah menn. Misye gon, papa misye ka asiste m anpil menn. Papa misye rele Djikiki menn. Wè ben m pa konn nèg w ap pale a non freo. Ah monchè. Sa w ap mande pou yon nèg konsa, peyi pa menm bon menm. Ah se vre peyi an pa bon menn. Ah ou ka eseye konprann sa menn. Si w konn kay la, ant ou mennen m oubyen w esplike m li menn. Se pa w patnè wouj? Vwala monchè, w patnè wouj. Papa l rele Djikiki. Ah bon m sot di w li la monchè. M te ka ba w enfòmasyon kot misye rete wi baz, men peyi a pa bon menn. Ah sa w ap fè m la menn? Yo menn, se drese m drese wi menn, sa pa vle di m vle ba misye. Oh, pa rive sou li a non frè m. Ah monchè menn, pa fè sa monchè. E jèn ou ye menn, ou ka eseye konprann sa. Enben kòm ou mande m ni e patnè m ou ye, e jan m wè w la ou sanble prese epi w di m ou te nan lari a menm bagay sa, e pa poutèt sa m ba w non frè m. Ah, se paske m wè ti jèn ou ye, ou konn sa m di w la, si m ba w respè, ou wè sa m di w la. W ap desann pi ba la w ap wè misye, misye ret nan yon kay ki pi ba la, nimewo a e 30 li ye baz. Depi w annik parèt, ou frape pòt la, y ap ouvè pou ou baz. Ok, m gen presyon. Depi m fè koub sa la. Depi w fè koub sa la baz, ou vire ou jwenn misye. Ou jwenn, premye kay ou jwenn nan kay la. Pa kote w ban m bon sèvis wi menn. Oh, si w pa vle, ou di w pa vle menn, m pa konn fòse nèg non djèd. Ebyen jwe, respè menn. Mwen m kontan wi. Pa cho non menn, n a kwaze yon lòt fwa menn. Yon lòt fwa. Se nan zòn nan m ap baze la. Ah ou konnen. Yeah menn, pa konsa ye. Lòt maten m chita la, nèg la vin mande m pou kay moun menn. E wè l te wè m la. Bagay la domine, m al lakay li, li fout mwen deyò, li pouse li, li fèmen baryè la. Ou gen pou wè kèk nèg ki t anndan kay la la wi, wè ti je chèch, ti bouzen ap pran pòz li a. Menm ke, bon m di w, menm ke li te jwenn a moun te pran apèl ki sesi ki sela ba, li t ap stil kite w antre pou l eksplike w. Kèk nèg ki anndan l pa vle antre kite l gentan fèmen sou ou a wi. L ap pouse w deyò.